Agela, Agela, Bentastiko vin pote vibes, si w pa branche, vin konekte, abone, oswa just subscribe. Team Bentastiko mechan, wi, si w fake veye kò w. Team Bentastiko resan, wi, tout fake wete kò w. WhatsApp mwen yo! Destinasyon X, varyab lan se Tigwav. Yo Denis Saga, salye moun WhatsApp mwen yo mwen. Gang, gang, gang. Vibe la e Tigwav li ye, anpil fanatik Tigwav t ap mande mwen. E dènyèman m te pase Tigwav, m te fè 15 minit. Mwen madam Medzula m big up kèk fanatik apre sa m te lage cha. Men fanatik yo tèlman mande mwen la, m vin Tigwav, m ap dòmi. On madam Medzula. On madam Medzula, vibe la e Tigwav li ye. Vibe la e Tigwav li ye. Ti nèg fouch la, gen de jou kan pap gade. Moun Tigwav mwen yo, gla, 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 gla. M toujou malad wi apa. Mwen yo, moun WhatsApp mwen yo ak gla gla. M pa yon nèg, m pa tèlman renmen pale de negativite, men sa a fò m di nou. So, pandan m lavil, e pa vre m pral Tigwav. M kanpe, e pa vre, m kanpe, m ap bay yon machin pase. On lòt vin foure tèt li. M kanpe wi, m ba l pase. Lòt la pase alèz. On lòt vin foure tèt li, li rache retwovizè m. L ale. Ay di moun WhatsApp mwen yo, m kanpe, m bay yon machin pase, lòt la pase alèz. Lòt la ba l pase, lòt la sot kote l soti, l blo, li rache retwovizè m, epi l tou lage. Distans pou m rale 9 milimèt mwen, m ba l 2 bal. Misye gentan jouk anba! M fè pa li, kounya la m Tigwav la, m vin bay ranje retwovizè a. Mwen nan met di w la, e pa negativite non m ap pataje, men ou konnen. Mwen nan met di w la, m pa yon nèg ki jwe. Epi tou moun WhatsApp mwen yo, depi w se nèg andeyò, ou pa ka pa gen yon machin konsa, ou konn sa m vle di w la. Ou pa ka pa gen yon machin konsa si w se nèg andeyò, ou konn sa m vle di w la. Ou konn sa m vle di w la. Ou pa ka pa gen yon machin konsa, ou se nèg andeyò. Epi m gen yon alam sou li la, depi w manyen l sèlman l rele anmwe. Depi w manyen l sèlman. Oh, m pa wè. Moun WhatsApp mwen yo. Menm vibe, wè menm vibe yè a, menm e li ankò. M nan menm blòk la ankò la, m Leyogàn. Menm ti kote m t achte ti premye ti bagay la, m pase pou yon lòt ankò.